Machann piman pa nan grate bouboun. Ay! Èske nou kapab voye je n pou nou gade kòman lang ayisyen an s on lang tèt chaje? Si n ap byen gade nan pwovèb sa a, gade kòman sibkonsyan li makònen avèk on otomatis lojik bon sans pou akouche ba nou yon asèsyon lojik, rezone alafwa rezonab. Malgre tout sa n ap di la yo, fò n trè serye, paske n ap pale ayisyen, n ap pale kilti nou, koutim nou. Si n ap pale de machann piman k konn gen gede, e pa grate l pa grate bouboun li sèlman paske l ap vann piman an non. Okontrè, lè gede pran l, li ka savonnen bouboun sa anba piman. Se avèk yon bokit lakontantman nou menm filozòf analfabèt nou antre lakay ou pou nou rantre nan inivè pwovèb ansanm avèk nou, yon ribrik ki pale de pwovèb, zafè ayisyen, ki pale de nou menm, kilti nou, jan nou pale, jan nou kominike, e sa ki genyen nan jan nou eksprime nou atravè lang sa. Depi ti konmkonm t ap goumen ak berejèn, toupatou sou latè beni, machann te toujou konn ap regle aktivite yo, fè komès yo, Jiska dat n ap pale a e toutotan limanite egziste, nou panse sa pa ta dwe chanje. Donk nou kapab wè m kòmanse ak machann piman, m ap anchene nan aktivite machann toujou. Emisyon nou pral fè jodi a, li pral aksantye sou mo machann. Vokabilè sa a, lè li akonpanye yon seri de mo, lè li antre an konpozisyon avèk yon seri de mo, kote ke òtografikman li chanje e an menm tan kote sans li chanje. E la, rapid vit, n ap fè referans ansanm avèk machann lèt, avèk machann peyi. Kote ke de sa mwen di yo la, yo gen de òtograf diferan, yo genyen de siyifikasyon diferan toutotan de kiyès nan òtograf ou chwazi yo, kisa w anvi di avan w mete òtograf lan. An pasan, n ap envite w, si w potko fè sa, peze ti pous ble a pou w kapab ede travay la avanse. Kite yon kòmantè, sa w panse de mo machann, èske w gen de lòt mo w konnen machann akonpanye ki gen yon lòt sans? Pa bliye pataje l avèk moun k ap konprann videyo sa, avèk tout Ayisyen w konnen. Paske travay n ap fè a se yon travay pou nou ranfòse ayisyènte nou, pèmèt nou renmen lang nou pi byen e konprann richès ki genyen nan lang nan. E antwot, si w potko fè sa, li trè enpòtan, abone ansanm avèk chanèl la pou w kapab ede kominote sa grandi e pi solid. Avan ke nou ale pi lwen, piske emisyon jodi a l ap fèt otou de machann, li d'une enpòtans kapital pou n ta defini kisa yon machann ye. Dabò, machann se tout moun, tout endividi ki mennen aktivite komès, sètadi ki gen de pwodui pou vann, ki pou demache pwodui. Donk, yon machann pa definisyon, se yon moun ki genyen aptitid, abilite pou demache pwodui, pou vann pwodui. Nan tan nou vin ap viv lan, aktivite machann nan vin gen yon lòt aspè, gen moun k ap vann san pwodui, gen moun se demachè yo ye, donk, yon pakèt lòt bagay. Men n ap rete machann nan nivo bazik, ou gen machann legim, ou gen machann diri, te ka di machann pwa, men an nou di ou ka gen machann lespwa, machann rèv. E fò m di sa, se pa tout moun k ap demache k ap vann pou nesesèman de pwodui pou tire pwofi. Gen moun ki vann rèv, gen moun ki vann espwa, paske yo kwè rezilta a kapab pi enteresan. Dou mentnan jan nou te di an pou nou pa fè nou pi long, an nou antre danble nan emisyon jounen jodi a ki gen a wè avèk mo machann nan, lè li asosye avèk yon seri de mo. Premye bagay ki fèt, se ke òtograf li chanje. Dezyèm bagay ki fèt, se ke sans li chanje. Twazyèm eleman ki enpòtan, si w pa teni kont de reyalite sa, tou depan de jan w ekri l, moun k ap li l lan se yon lòt mesaj ou ranvwaye pou li. Katriyèm detay, sa n pral fè la, nou pral aprann ou fè diferans lan, paske anpil fwa nou gen enpresyon ke lang kreyòl lan, li vay ke vay, lefèt ke nou leve jwenn manman n, papa n, grann nou ap pale l, nou pale l nenpòt kòman, nou panse lang kreyòl lan pa gen prensip. Detwonpe nou. E antwòt mwen dwe di sa, fòk mwen pwofite remèsye grameryen e powèt Yves Olivier ki fè mwen, nou sonje dènyèman m te pale nou ke m achte yon liv gramè, ebyen otè a voye fè m kado 4 liv ekstraòdinè e liv sa yo vin tounen pou mwen yon min ki pou pèmèt ke mwen kontinye fè travay mwen. Se liv Konprann Konnen la nou nan nimewo 2 a ki kote ke liv sa se youn nan tout, tout nan youn. liv sa li ede m nan yon travay de rechèch m ap fè nan konpozisyon n ap fè yo, nan travay n ap fè a. Donk nou te pwofite di l mèsi e li ba nou sipò li an background tou, paske nou menm nou se timoun ki leve nan lakou Plètil, nou kwè lè nou bezwen pou n al frape pòt kònòsò konnen ki pou ede n fè travay nou an, alalimit nou gen pati pa nou, yo menm yo gen pati pa yo. E mesye sa yo se yo ki nanm lang nan, paske yo bay zouti. Mentnan li rete a nou menm ki se de pasyone de la lang, ki se de pasyone de ayisyènte nou, pou nou itilize sèvo nou, pou nou itilize kreyativite nou, pou nou fè de konteni pou n pote bay jenerasyon fiti an, pou n pote bay tout Ayisyen, pou pèmèt yo mye apreyande lang nan, pi byen renmen lang nan. Paske lang nou an, se yon lang solid menm jan ak tout lòt lang. Se jis nou menm ki pa ba l atansyon ak lanmou sa l mande ki fè l pa dinamize. Si gen plis moun k ap konpoze nan lang nan, plis moun ki bay atansyon a tout ti detay, n ap fè tout moun fyè pou pale lang nan, tout moun ap santi nesesite pou fouye e konprann, pwodui plis nan lang nan. Mentnan, ann antre rapid vit nan de mo sa yo. Nou genyen machann lèt. Lè machann lèt ekri nan yon sèl mo, li sinonim a sa nou rele rize, rizèz, koken, je chèch, machann lèt kou ye, ou pran tout moun pou egare. Mentnan, yon machann pa prensip se yon moun ki gon pwodui pou vann. Lè bò lakay nou, men machann nan k ap pase, m vann lay, m vann digo, m vann epis, m vann lwil, m vann magi. Lè yon machann ap pase, se yon moun ki fasilite w sa n rele machann a pye. Machann a pye a se moun ki nan kivèt li, ou gen enpresyon gon boutik ladan l. Tout sa w bezwen, ou jwenn li e w pa bezwen kite lakay ou, ni ap voye timoun al achte. Dèfwa w konn nan yon zòn, ou gon moun, li gon boutik bò lakay li, li gen bagay li vann. Moun sa tèlman manke moun dega, kòm se sèl li menm ki gen bagay la pou vann, ou oblije ale, men lè w prale se kont ou menm. E menm si w pa ta ale, ou voye yon timoun lakay ou al achte, ou santi kèlkepà li konnen se ou k vini paske l te fè yon frekansite avè w. Epi vwala le ka ke w gon machann k ap pase nan zòn nan ka yon kivèt, chak jou, chak 2 jou, chak 3 jou l pase, ou tou achte an kantite, w achte lay, w achte lwil, w achte epis, chak tan l pase, w achte, ou mete la, ki vin epanye w, non pa pou fè aktivite a pou soti de yon pwen pou ale nan yon lòt, men anfèt, ofinal, li pèmèt tou, si w te gen pwoblèm avèk yon moun, ou pa bezwen deplase, ou pa bezwen al lakay moun sa. Sepandan, èske tout machann genyen bon repitasyon? Non. Ki kote machann lèt sòti mezanmi pou l tonbe nan rize, rizèz, kote tout bagay sa sòti? Enben pa prensip fòk nou di sa, machann lèt yo, gen de lè moun yo gen bèf, e lè yo gen bèf ki fè pitit, se nan tant bèf la fè pitit lan, pou yo nan kanton an, nan zòn nan, avèk tank yo nan men yo pou yo pase, lontan e sou milèt, sou bourik, moun sa yo te konn bay lèt. Men ki sa k rive? Konn gon dansite nan kominote a, ou gen yon machann lèt tout moun yo depann de li. Moun yo ap fè pitit, kominote a ap grandi nan men yo, yo menm grenn bèf yo genyen an, de twa bèf yo genyen yo, bèf yo se chak ane yo fè pitit, donk yo pa gen twòp mwayen nan men yo. Lè demand la anpil, fòk yo reponn, fò yo pase nan tout kay. Pou yo kapab konplete sitiyasyon sa, kisa yo amize yo fè? Yo pran dlo yo vide nan lèt la, e lè moun nan mande, o non, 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 lèt sa m fèk sot tire l, li tou cho. Gen nan machann lèt yo konn menm amize yo graje patat, pran dlo patat la pou mete nan tank lèt la epi pou al vann moun yo, ou wè l pwès, ou wè l, ou konn se lèt w ap bwè, dlo patat w ap bwè. Donk se la mo rizèz, je chèch lan, vòlò an akonpanye avèk machann lèt la paske yo gen riz pou yo reponn avèk yon demand ke yo pa gen kapasite pou yo ka fè plis kòb. Mentnan lè machann lèt la ekri nan yon sèl mo, li vle di tout sa n sot di la yo. Machann lèt ki ekri an de mo. Ou gen machann epi lèt. Machann lèt sa a se yon moun k ap vann lèt. Machann lèt la panko pase. Sa vle di l panko sizè. Mentnan, li trè enpòtan, si w ap pale avèk yon machann lèt, pou pa ensilte l. Paske fò n klè, yon moun ki nan boutik, yon moun ki vann lèt ki fèmen nan bwat, li pa gen awè avèk tout trik ke lòt machann lèt yo konn genyen, e se pa lefèt ke yon moun machann lèt tou ki fè ke li pa serye. De mentnan, ann imajine w gon machann lèt ki toujou vann ou lèt byen pwòp, epi w t ap ekri l yon lèt, pou w di machann lèt m gen lontan m pa wè w, kòman w ye, pou l wè w ekri l an en mo, ou te ka ensilte l. Donk, konesans pou w konnen, lè w ap ekri a yon machann avèk on rize, on vòlò, fè atansyon ansanm avèk òtograf la. Donk, lang ayisyen e pa yon lang pou n konprann, nou ka monte sou li jan n vle. Anyen griyen dan, pa gen betiz a moun la. An nou kontinye. Dezyèm mo ke nou pral pran ki asosye avèk mo machann nan, se machann. peyi. Politisyen se yon bèt k anraje. Yon peyi pa la pou vann. Moun sa yo vann rèv, yo vann espwa, yo vann destine, yo vann fiti moun. E sa k fè yo rele yo machann peyi. E gen k vann yon pati nan peyi a vre. Henri Namphy fè l. Gon seri de lòt prezidan nou gen ki fè l. Donk, politisyen se sèl bèt ki vann sa moun pa gen pou vann. Sa k pa dwe vann. Diyite, destine moun. Machann peyi lè l ekri nan yon sèl mo, sa l vle di? Machann peyi lè l ekri nan yon sèl mo, s on patripòch, s on vòlè, s on machann destine. Machann peyi yo fin konplike lavi pèp la. Nou pa konn sou kisa n kanpe. Machann peyi yo fini ak destine timoun yo. Machann peyi yo fini avèk espwa moun. Machann peyi yo fini ak rèv on nasyon. Mentnan, e lè machann peyi ekri an de mo? Donk, lè w gen machann peyi, se moun ki fè aktivite komès anndan yon peyi, anndan yon espas, yon jiridiksyon. Se moun ki nan nasyonalite peyi a, k anndan peyi a, k ap fè komès peyi ansanm avè l. Menm jan moun ap di ke m achte poul peyi, kòk peyi, mo peyi an lè li adisyone avè l, se bagay lokal ke l vle di. Li gen a wè a lokal. Poul peyi, diri peyi, n ap sonje manman doudou, papa cheri, fòk nou manje, manje peyi. Nou genyen pòlka Pompilus la ki nan zafè ze, on machann peyi l ye. Donk, frè m ak sè m, jan mwen t ap di nou an, jodi an se la nou ap mete bout avèk emisyon jodi a. Nou te vle prezante ba ou menm mo machann nan, on seri de mo lè l akonpanye, kòman sans yo totalman chanje. Donk, lè w ap òtografye machann lèt avèk machann peyi, fè atansyon a sa w ap di ak sa w ap ekri, paske li kapab trè klèman sa w te anvi di a, se pa li menm ke w ekri. E jan m di nou an, lang kreyòl la, li gen prensip li, li gen règ li, se pou nou mye konnen lang nou, pou nou mye ekri l e nou dwe konprann li. M renmen n anpil Ayisyen, ke Bondye lavi a pwoteje nou, ou menm si w konnen yon lòt mo machann nan li asosye avè l li ba w lòt diferans, ekri li anba videyo a nan kòmantè, pou nou kapab rann travay la dinamize yon entèraksyon ant Ayisyen ak Ayisyen. Ribrik sa a se pou nou menm Ayisyen l fèt, se nou menm k ap entèkonekte, se zafè nou l ye. Ayisyen m renmen n anpil. Ke Bondye lavi a pwoteje nou pou tout tan gen tan. Se te zanmi nou, Filozòf Analfabèt. Sonje m di nou, pa bliye like, kòmante, pataje avèk abone si w potko fè sa. Ke Bondye beni nou. Ayibobo. M renmen n anpil. Kenbe djanm. Pa lage. Respekte.